pa kriye pou ou. M pa kriye pou ou. Ou konn poukisa m kriye? Pou chatiman sa k ap poze sou do w la. Paske w gon chatiman k ap poze sou do w. Yes, e pa jodi a, e pa demen. Menm ke m mouri, foumi ap ban m nouvèl ou. Wi, m pa kriye pou ou. M kriye pou chatiman sa k gen pou l poze sou do w la. E chatiman ap poze sou do w. Non, pa fèmen live la. Kite l. Kite l. Chatiman sa k ap poze sou do w la. Ou wè m pa t janm gen pwoblèm paske w te di m lèd. M pa t janm gen pwoblèm dèske w t ap poste m. Ou konn poukisa m gen pwoblèm? M wè an depi de tout sa w fè, ou wè w pa ka fè fen m. Ou antre nan gwoup mwen, kounye a w ap di moun, mwen menm ki t ap mechan menm jan avè w, m pa t ap janm mechan menm jan avè w. M pa gen pwoblèm le fè ke w di tout moun mwen lèd. Dayè m e trip m ap trip sou sa, ou wè tout jan de videyo m se sou sa l baze. M gen pwoblèm le fè ke m fin reponn ou m di m p ap reponn ou ankò. Ou monte live, ou di konsa ke, ou monte live ou di konsa ke mwen di m pral sinyale kont ou, m fè yon gwoup WhatsApp pou m sinyale kont ou. Or ke se ou menm menm ki antre nan gwoup ou, ou antre nan gwoup la kòm se yon link piblik, ou antre nan gwoup la ou ekri, moun pa rele m. Ou antre nan gwoup la, WhatsApp la, ou ekri pwòp tèt ou, ou ekri, ou ekri, ou di konsa, paske depi tan syèk sa m te gen gwoup la, bon moun yo t ap sinyale w nan gwoup la, se kounya yo ta pral sinyale w? E pa kounya yo ta pral sinyale w, se sa k ban m pwoblèm. Lefè ke w ekri nan pwòp gwoup la, paske ou t ap moutre mesaj yo, tout mesaj sa w moutre a, Tout mesaj sa yo wap moutre la, men ni, se yon moun ki anndan gwoup la, yo rikòde yo voye ban mwen. Wè, ou anndan gwoup la, wap mache moutre nimewo moun grenn pa grenn anndan gwoup la. Ou itilize menm pwòp tèt ou, ou pran, ou ekri sou gwoup la, ou di se mwen menm ki ekri a pwòp menm al sinyale paj ou pou moun ka vin sinyale paj mwen. Enben men paj la, yo sinyale l vre wi. Li under review m pa wè l. Ok ou mèt chèche paj mwen an la ou pap wè l. Pa bliye lè w fin sinyale lòt la ou fè yo pran vin pran sa tou pou wè pou wè chatiman Bondye gen pou l tonbe sou ou. Li gen pou l tonbe sou ou konn poukisa paske mwen menm mwen pa janm anmède moun nan tiktok e m pa kè wè m ap kriye m pa kriye paske Sa w fè a tankou li fè m mal. M kriye paske m wè chatiman sa k ap tonbe sou ou a, l ap twòp pou ou. E apre chatiman sa tonbe sou ou, tout moun pral vin pral vin kont mwen wi. Y ap di se m. Y ap vin nan bouda m. Men se pa mwen non, chatiman Bondye. Paske pakou m pa pakou w. Tande sa m di w? M p ap vin la pou m eksplike vi prive m sou rezo sosyo, men pakou m pa pakou w. Sa ka rive ou menm, ou te gen chans ou jwenn yon vye Biden. Ok Ou jwenn yon vye Biden, ou jwenn yon Nicaragua, ou antre ladann, mwen menm pakou sa se pa pakou sa m fè. Ou tande sa m di w? M pap vin eksplike vi prive m sou rezo sosyo pou moun jwe nan sansibilite m. Ou konprann sa m di w la? Men cheri, kwè m si w vle. Kwè m si w vle. Wè m te pran bagay la. M te pran bagay la kòmsi pou yon senp bagay. M te pran l pou yon senp bagay. M pa vin, ou di m lèd, m pa kè, m trip avè l, m trip sou tèt mwen. Se lè m wè w kontinye. E sa k pi fè m mal, m pa t ap janm monte live sou dosye sa ankò. Ou konn poukisa m monte live sou dosye a? Se paske kounya la ou pran m pou fè m pase tankou yon mechan pou di se mwen m di moun al sinyale kont ou. Pandansetan se ou k antre nan gwoup la, w ap montre l nan live ke w antre nan gwoup la. Ou menm ki ekri mesaj la w di moun al sinyale w nan lide ke pou voye moun al sinyale m, tankou pou fè konnen se mwen ki te di m pral sinyale w pou yo ka al sinyale paj mwen. Paske w di menm jan w gen moun ki renmen w lan, m gen moun, ou, menm jan m voye moun al sinyale paj ou, ou gen moun al sinyale. Or ke ti gwoup tapotaj la m fè l, m fè l pou moun ki renmen m yo, m di moun yo, m fè gwoup tapotaj la jis pou lè m fin jwe. Nou gon pakèt nan nou k gen level 0, depi nou pase anba yon live, sitou lè n ap, si yon moun ap fè yon bagay n ap defann mwen, tout moun ap di nou level 0, level 0, m di tout moun mwen yo, m ap retire nou nan level 0. Depi m fin jwe nan Lig dè chanpyon, m di m ap moute 10 moun sou live la. Pou m voye kado sou yo 10 moun level 0. M di chak jou m ap fè l. Se nan entansyon sa m te kreye gwoup.